Bonjou, bonswa zanmi mwen yo, kòman nou ye? Mwen salye nou nan non Bondye ki gen tout pouvwa. Mwen kontan rejwenn nou sou chanèl Info Vwayaj TV pou nou kapab pataje ansanm avè w dè enfòmasyon nou konnen k ap bon pou ou, k ap itil ou, ou dimwens k ap bon pou fanmi, zanmi w. Enben se sa k fè n ap mande w abòne avèk chanèl la, ou menm ki apèn rive sou chanèl. Tout nouvo abòne nou yo, n ap mande pou nou kapab kontinye pataje videyo avèk fanmi, zanmi nou yo, afenke fanmi, zanmi Info Vwayaj TV yo kapab grandi ansanm ansanm, nou kapab rete enfòme de tout sa k ap fè aktyalite osijè de vwayaj. Ebyen, kisa nou vin pale ansanm avèk ou nan videyo sa a? Ebyen, sa nou vin pale ansanm avèk ou nan videyo sa a, se osijè de fo viza Brezil. Alò zanmi m, kisa k ap pase? Nou konnen depi nan moman te vin genyen vòl chatè e de Ayiti pou Brezil, anpil moun te konn ap vwayaje avèk anpil fo viza. Ebyen yo te konn rive isi Brezil, malgre yo te konn tante rive isi Brezil avèk fo viza yo, men polis federal konn mete men sou yo, mete yo nan prizon. Ebyen sa te koz tou vòl chatè de Ayiti Brezil yo te vin kanpe nan konpayi avyon ki t ap fè Ayiti Brezil ki se konpayi Gol, ki te konpayi Azul ki te konn fè Ayiti Brezil, sa te vin kanpe paske Ayisyen yo t ap fè anpil fo viza epi yo te arive fè anpil Ayisyen antre Brezil avèk fo viza. Enben polis federal vin dekouvri sa. Enben sa vin koz anpil moun vin gen difikilte pou vwayaje, sa k fè sa paske Azul avèk Gol ki se konpayi avyon Brezil pa vle fè Ayiti ankò. Enben kisa k pase zanmi m? Pou ou menm ou vin Brezil avèk yon bon viza, ou gen yon sèl bagay pou fè. Ou dimwens ou pran yon randevou nan OIM. Sou vrè sit OIM nan w pran yon randevou, w ay depoze ak tout dokiman w nan OIM, epi lè sa a OIM rele w ay pran viza, se lè sa a w ap genyen yon bon viza Brezil. Ou dimwens ou fè pwogram Lula a, ebyen ministè jistis apwouve tout dokiman w yo, li voye w ay pote paspò w nan anbasad Brezil la ann Ayiti, nan El Chagon, Petyonvil, ebyen anbasad la ba w yon viza, se lè sa a w ap konnen ou gen yon viza nan men w, ki se yon bon viza ou kapab vwayaje ansanm avè l. Ebyen, kisa nou vle di ou pa la? Pa bay kèlkisanswa moun li te ye a oubyen otorite l te ye a paspò ou avèk lajan pou di l ap kapab fè w jwenn yon viza. Si w fè l konsa, ou bay moun paspò avèk lajan, ou kwè nan li, li di w l ap ka fè w jwenn yon viza, ou p ap kapab vwayaje epi w ap pèdi lajan w lan. Paske se sa k vin rive nan vòl sa yo k ap fèt la de Ayiti, Jamayik, Jamayik pase pa Sendomeng pou vin Brezil, enben yo vin dekouvri anpil fo viza nan yo, nan men anpil Ayisyen k ap vwayaje, ebyen yo vin ap bay pwoblèm, ebyen anpil moun tou ki gen vrè viza yo nan men pa kapab vwayaje. Ebyen kisa nou vle di w ou menm k ap swiv nou sou chanèl sa a ki sou chanèl Info Voyage TV, pa kite ni ou menm ni zanmi w ni fanmi w pote paspò ou ale bay kisanswa ajans li te ye a, kèlkeswa raketè l te ye a pou di w ke l ap ba w viza pou w vin Brezil. Si w ta fè sa, w ap pèdi lajan w. Si pa kwè w ta fè sa annatandan yo poko ba w viza, ou mèt al chèche rele moun sa a pou di l li mèt remèt ou kòb la avèk tout paspò a paske ou li ka fin fè w jwenn viza a, ou p ap ka vwayaje. E si chans pa w ou ta eseye antre sou tèritwa Brezil la avèk fo viza sa, lè w rive polis federal ap met men sou ou epi l ap mete w nan prizon, epi lè sa a w ap pase anpil tan nan prizon, w ap peye amann pou sa. Ebyen konsèy pa nou pou ou zanmi, pa ay foure tèt ou nan bay raketè paspò ou avèk lajan pou di ke l ap ka fè w jwenn viza pou vin Brezil. Pa bliye nou deja di w mwayen ke w kapab jwenn yon vrè viza pou vin Brezil. Se swa ou antre nan regwoupman familyal, ou pran randevou pou viza imanitè sou sit. OIM konn bay randevou yo, epi w al depoze nan OIM ou menm menm, se lè sa a w ap kapab jwenn yon bon viza pou vin Brezil. Si se yon zanmi ke ou bay paspò oubyen yon bon zanmi, yon bon kamarad, oubyen yon raketè, ou yon ajans de vwayaj ou bay paspò avèk kòb pou di ou menm ou chita tann viza, paspò ak viza ladan pou vwayaje, ebyen zanmi m w ap pèdi lajan w lan e ou kapab pran prizon pou rès vi w. Ann pa eseye chache pwoblèm pou nou bay tèt nou, nou menm Ayisyen. Paske anpil fwa nou menm Ayisyen nou di n ap chèche solisyon pou tèt nou, ebyen nou menm solisyon ki vin genyen an, epi nou pran l, nou fè l tounen an pwoblèm. Gade difikilte ki genyen pou vòl, pou moun te soti Ayiti pou vin Brezil, vòl chatè pa ka fèt. Ebyen, kounye a vin gen yon opòtinite pou Ayisyen pase nan entèkaribeyèn pa Jamayik pou vin Brezil, ebyen Ayisyen yo kòmanse ap vwayaje avèk fo viza nan yo. Ebyen sa deja s on difikilte ki pral pèmèt vòl sa yo ankò kanpe epi anpil moun ki gen vrè viza yo p ap kapab vwayaje. Ebyen konsèy pa m pou ou zanmi m, pataje videyo sa pou l kapab rive jwenn anpil lòt zanmi petèt ki te kapab al foure tèt yo, al bay yon raketè paspò li avèk lajan pou kwè ke l ap jwenn yon vrè viza. Ou p ap jwenn yon vrè viza, ou kapab pèdi kòb ou a epi ou kapab pran prizon pou rès vi w. Ebyen pou chanèl sa kapab toujou grandi, n ap mande w abòne epi pataje, bay yon like afen ke enfòmasyon sa a nou pataje ansanm avè w la, konsèy sa a nou ba ou a, li kapab rive jwenn anpil lòt zanmi ankò, ebyen ansanm ansanm nou kapab avanse, ansanm ansanm nou fò. Ke Papa Bondye kapab beni w, nou kapab rekwaze ankò nan yon pwochen videyo.